Cheri, lè m te kite, kè m te tèlman blese, m te vle fè w mechanste. On vwati k dezanbriye, tan ape pase, mwen pa ka bliye w. Konnen se le pase, men m toujou ap mande poukisa pa t mache. Ou fè m soufri lontan, a chak fwa mwen pale, ou toujou di m se pa vre. Chak fwa ke m rankontre w, fè kòmsi m pa bezwen w. Menm si w wè m p ap kriye, andedan kè m ap dechire. Chak fwa ke m rankontre w, m fè kòmsi m pa renmen w. Menm si w wè m p ap kriye, andedan kè m ap dechire. Pou jan nou te renmen, pèsonn pa ta panse ke yon jou n ta kite. Men lè sa pa mache, pa gen de solisyon, n oblije separe. Swete yon jou twouve yon lòt gason k renmen w e ki p ap janm kite w. Cheri, pa janm bliye, menm si n pa viv a de, mwen vle w toujou erez. Chak fwa ke m rankontre w, fè kòmsi m pa bezwen w. Menm si w wè m p ap kriye, andedan kè m ap dechire. Chak fwa ke m rankontre w, m fè kòmsi m pa renmen w. Menm si w wè m p ap kriye, andedan kè m ap dechire. Nou chak fè yon chemen, pou soufrans nou pa retounen. Santi kè m fin febli, e lanmou pa frape piti. Nou chak fè yon chemen, pou soufrans nou pa retounen. Santi kè m fin febli, e lanmou pa frape piti. Byen ke m twouve yon lòt doudou, e m panse a ou toulejou. Lè konsa m santi m dekontwole, mwen santi m debousole. Wi, se ou, se ou ki toujou gide mwen. Li pran mwen tan pou m reyalize l, e m pa ka efase l. Chak fè yon chemen, pou soufrans nou pa retounen. Santi kè m fin febli, e lanmou pa frape piti. Bon, nou chak fè yon chemen, pou soufrans nou pa retounen. Santi kè m fin febli, e lanmou pa frape piti. Alò, mizik sa, se yon mizik ki rele Oupila. E Oupila, se sou albòm Islam nan. E kòm mwen t ap di nou, Dadou, paske te gen yon epòk ke misye te rive, ke li te kite kesyon de katolik la, kesyon de krisyanism lan, misye te deside ke li menm, li pa ladan l ankò. Tèlman vrè ke misye te fè yon entèvyou avèk kolaboratè nou, Valerio Saint-Louis, kote misye t ap eksplike ke li menm, si tout Ayisyen te gen yon chans aprann de mizilman an, yo ta konsidere l tou yo menm. Se pa li menm sèlman ki t ap konsidere relijyon mizilman nan, e gen lòt Ayisyen ki t ap konsidere sa tou. Men avan ke nou kontinye nan omaj sa ke n ap rann a gwo ikòn sa, gwo lejann sa, gwo vedèt sa ke nou rele Dadou Pasquet a, m ta renmen fè w tande yon ti pati nan istwa de Dadou Pasquet. Pami vedèt nan mizik kontanporèn ayisyèn nan, pa gen pi gwo non ke Dadou Pasquet. Dadou fèt le 19 août 1953. M kite Ayiti a laj de 12 an, m al New York avèk manman m, avèk frè m Tiko. E se de la etan, alò, 6 mwa avan ke m te kite Ayiti, m te kòmanse jwe gita. André Dadou Pasquet se yon vwa ki enfliyanse mizik popilè a depi l fèt. Fò m di w byen, fanmi mwen se Pasquet, epi m se Legros. M se neve Dòdòf Legros, Archibald Legros, Jean Legros, se yon ekip, lòt ekip star ki te nan jenerasyon avan. Li pase nan anpil òkès pou l te ka aprann vin mizisyen ke l ye a. Premye òkès mwen ke m te jwe nan New York, se te yon òkès yo te rele Tropical. Dezyèm òkès mwen, se te Richard Duroseau ki te konn jwe akòdeyon avèk Nomou Jean Baptiste. Epi twazyèm òkès mwen se Raoul Guillaume. Nan kòmansman ane 70 yo, li jwe nan Tabou Combo. Yon gwoup ki t ap fonse ak konpa a nan nivo entènasyonal. Depi m piti m leve nan mitan mizik. E men mizik se pa sa k fè ke m sòti yon mizisyen non poutan. M ta gen dwa leve nan mitan mizisyen epi m pa janm fè jwe mizik mwen menm. Men se yon bagay ki ap sòti anndan m. Se yon bagay ki natirèl. So, donk fò m ta jwe mizik kanmenm. Li anrejistre 4 albòm avèk Tabou Combo, Canne à sucre, Respect, Huitième Sacrement, The Masters. Le 24 juin 1976, li kreye Magnum Band. La seule différence ki pèmèt Dadou kite anprent li nan istwa mizik ayisyèn nan. Fò m di w byen fanmi, mwen se Pasquet epi m se Legros. M rive New York, se la ke m fè tout etid mwen. Se la ke m kontinye pèsevere nan enstriman an. Vwa Dadou make jenès yon jenerasyon non sèlman ann Ayiti, men tou Matinik, Gwadloup, Lagiyàn e nan tout dyaspora a. Siksè Dadou kontinye avèk tou dènye albòm li, San Linyon, San Fòs, ke li pibliye an 2022. Vwala, kòm ou tande la, an 2022, Dadou Pasquet pibliye yon lòt albòm ki te rele San Linyon, San Fòs. Men pou nou kontinye konvèsasyon sa a, m oblije al chèche nan libreri mwen oubyen nan Rolodex mwen, yon seri de zanmi ke m konnen ki konnen plis sou mizik la pase m. Se sa ki vin mennen mwen m rele yon zanmi mwen, sa se msye Jean Claude Vivens. Jean Claude Vivens se non sèlman yon istoryen de mizik la, men msye se yon ekriven tou. Msye ekri yon liv sou mizik la. Jean Claude Vivens ekri mizik, msye chante mizik, msye se pawolye tou nan mizik ayisyèn nan, msye pwomote mizik ayisyèn nan, msye se yon kwonikè non sèlman de radyo, w ap jwenn msye sou entènèt la nan radyo Mouvman Kreyòl chak jou, epi tou, non sèlman sa tou, men msye fè pwogram televizyon, donk msye se yon nèg ki dwe andedan mizik la. Jean Claude, se vrèman yon plezi pou m genyen ou avè nou nan lakou a. Bonswa, byenvni nan lakou a. Bonswa Jean Michel, m swete w resevwa m byen. Mwen resevwa w 5 sur 5, èske ou menm ou resevwa m? M resevwa w trè byen, 5 sur 5 osi. Medam, mesye, bonswa, tout moun la ki ap swiv avèk nou la. Zanmi nou Mika, direkteman de Montréal. E bonswa Mika. E mwen avèk Mika, we go from way back nan Haitian Net Radio. Donk, wi, e nou pèdi e frè nou, nou pèdi yon frè mizisyen, E donk, jan w di a, Dadou Pasquet, e mesye sa yo, ou gade yon bèl pakou de misye, se vre. Men, n ap mansyone kèlke pwen osi, e nou menm, e se a laj de 12 an ke misye te antre nan lakou New York, e se an 1976 ke yo te kreye Magnum Band. E se frè li, 2 frè, Carlo avèk Claude, Claude se Tiko, e ki avèk André, ki se li menm Dadou, te kreye la fòmasyon Magnum Band an Florid. Men, se de New Yorker ke mesye yo te ye anvan. Of course, ou konnen ke Dadou t ap jwe nan Tabou Combo nan New York. E Tiko li menm te gen pasaj pa li nan Gypsies epi nan Frères Dejean. Donk, e yo vin kreye djaz lan an Florid. Men yo te tann dat 24 jen an, jou Lasenjan an. Kòm nou konnen jou sa se yon jou, se jou mason yo tou. Ok? E donk, yo te tann dat sa pou yo te make sure ke djaz la e fè e dat djaz la, inogirasyon djaz la se 24 jen an. Donk ki fè se sa, e mesye yo soti premye albòm yo an ki se la, ki se Lafwa. Tande tit la byen, Lafwa, nou pral montre ke misye gen yon aspè mistik lakay li nan mizik yo. Dezyèm albòm nan se Jewova, e nan albòm Jewova. Et il paraît que Jean-Claude genyen yon kout fil, li t ap pale de albòm Jewova a, ke anpil nan nou vin fè konesans, paske gen anpil nan nou ki pa vrèman konnen albòm Lafwa a, men albòm Jewova a, se li menm ki vrèman vin entwodui, se li menm ki vin entwodui Dadou a yon piblik ki vrèman pa t okouran de kiyès ki Dadou a, paske alepòk Dadou te a New York, lè, kòm Jean Claude t ap esplike nou la, e misye te chwazi dat sa a ki genyen yon siyifikasyon pou mason, anpil mason konn sa, e m ap raple w tou ke premye prestasyon Dadou te fè a Miami, se te nan yon tanp masonik ke l te fè l a Miami. Vwala, Jean Claude retounen, Jean Claude ale non, mèt kontinye. Wè, e nou pral jwenn an 2000, jiska an 2000, misye fè mizik ki rele Inshallah, e an 1990, se 1990 misye te soti albòm ki rele Islam nan. Donk, nou nan bagay nan albòm Mack Drom yo ke nou konstate tou, gen anpil bagay mistik sou cover albòm yo tou. Cover albòm yo di anpil bagay, gen anpil bagay pou dechifre nan cover albòm yo. E anpil cover albòm sa yo, yo fèt avèk cartoon, yo, olye de, se pa atis yo ki sou cover a. Anpil ladan yo se cartoon ke yo ye, nan albòm cover yo. Donk ki fè, nou pral jwenn Magnum Band, bagay ki significant ankò nan Magnum Band, se ke lè djaz la gen 20 an, an 1996, yo te al jwe nan, e yo t al Atlanta lòske te gen Olympic, les Jeux Olympiques d'Atlanta. Les Jeux Olympiques, wi, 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 wi. Wi. E Magnum t ale pou yon gig. Tande byen wi, Magnum ale Atlanta pou yon gig. Magnum jwe 12 gig. Ou konprann? Y ale pou yon gig. Pwomotè yo di, pwomotè yo di, lè yo gade yo wè anbyans sa, sa k gen la nèg yo se rad yo oblije al achte, paske vwala ke yo t ale pou yon gig. Ou konprann bagay la wi Michel? Gon bagay ki enpòtan ki te pase wi jou sa, jou Magnum t ap jwe nan Jeux Olympiques 1996. Se pa jwe, atansyon, se pa yon jou, e sa m di w, se prèske 2 semèn, yo fè l. Wi, wi, non, m konprann, men gon jou ke yo te sou sèn nan Jeux Olympiques la. Wè, wè, nan parc olympique la, se jou sa a, gen yon bonm ki te eklate pandan ke Magnum te sou sèn nan. Wi, wi, te gon afè bonm vre, bon, m pa gen twòp detay sou li ki fè ke m pa ap elabore sou li tou, konprann? Wi, wi. Men, men, Non, mwen m gen detay sa yo, m gen detay sa yo. Te gon bonm, wi, an 1996 la, te gon bonm ki te eklate. Se te yon Ameriken ki t ap fè revandikasyon li kont gouvènman an ameriken, gouvènman ameriken fè près de 20 an ap chèche misye. Yo te arete yon pakèt moun apre atanta sa a te fèt nan Jeux Olympiques la, paske te gen moun ki te blese, m kwè te gen menm moun ki te mouri, te gen yon eleman yo te arete, e misye se te yon ajan sekirite ke misye te ye, yo te akize misye se li menm ki te fè l, se pa la swit, apre yon bon tan, misye te menm nan prizon menm, ke yo vin rekonèt se pa misye ki te fè bagay la. Finalman, lè yo vin al arete moun ki otè de atanta sa, yo te vin arete misye dans les hauteurs, dans les montagnes de North Carolina, nan bwa North Carolina, se lè sa yo vin finalman arete misye des années et des années plus tard, paske misye te deside li ke lè sa li menm, li t ap viv an deyò de grid la. Men pa pou sa nou pale, men m te vle fè nou konprann ke lè bagay sa a te fèt la nan Jeux Olympiques lan, sa te fè la une nan medya global. E Magnum Band te sou sèn lè bagay sa t ap fèt. Ya, ya. E donk, jan nou di a, Magnum Band, e, I mean, Dadou pral antre nan Tabou Combo, se papa l ki te mennen ni, paske Tabou Combo t ap fè odisyon. Lè papa misye rive, moun yo panse se papa l ki pral jwe gita. Epi se lè papa lonje gita ba misye, moun yo wè, o, se piti a k pral jwe. E misye wè piti misye te ye lè sa a, donk ki fè misye fann nèg la gita. E depi lè sa a, misye pral vin tounen vrèman yon sipèsta nan Tabou Combo. E se nan, avèk Dadou ke Tabou Combo pral jwe pou la premyè fwa nan kanaval, Tabou Combo pral jwe pou la premyè fwa nan kanaval Debède, an 74, kote ke cha a te kraze, cha a pa menm fini pakou la, cha a la kraze, tèlman te gen fanatik sou cha a. E ane answit lan yo, djaz la pral fè albòm The Masters la. E albòm The Masters sa, se albòm sa nèg yo abiye tankou elèv k ap gradye. E sa fè The Masters. Albòm sa gon mizik sou li ki rele Spitfire. M ta swete ke nou pran san pou nou tande Spitfire, lè sa n ap konprann, n ap konprann speed. Mizik sa. Mizik Dadou a. la. An nou pran ti moman pou nou tande l. Sa se Tabou Combo, The Masters, mizik rele Spitfire. André Dadou Pasquet à la guitare. Men gita, Jean John. Men gita. Voilà. Dadou Pasquet à la guitare. E n ap raple w ke Dadou Pasquet fè 4 album avèk Tabou Combo. Men gon lòt bagay ankò, Jean-Claude, se ke Dadou Pasquet, li menm lè l t ap jwe gita li a, non sèlman deksterite misye sou kòd yo, men misye li menm li pa t jwe avèk pik. Ou konprann, anpil nèg se avèk yon pik ke yo jwe. Pik la se yon ti bagay plat ke l ye. Olye ke nèg la touche dwèt li ak fil la, li itilize ti bagay plat sa a pou li. Device sa a, se yon device. Voilà, yon sòt de device ke li ye, yon sòt de enstriman ke li ye, pou li jwe gita la. Dadou Pasquet li menm, se avèk dwèt li li jwe. Gon seri de gita ke w ap tande, paske nou pral tande bagay sa yo la kanmenm aswè a la. Ke ou tande Dadou Pasquet ap jwe. Jodi a la nou t ap fè yon konvèsasyon, Jean-Claude, ou di gon seri de son ke Dadou fè, se a bouch ou ka fè li, paske nèg yo pa ka refè bagay sa yo. Non, nou pa ka, nou menm jèn flannè k ap jwe gita, nou pa ka jwe, nou pa ka fè yo, paske, e menm, jan m di w sa byen, deksterite sa, misye te ti jèn, misye te ti jèn. Ba, pou jwe sa, brother, li pa fasil. Kout gita misye fè nan Spitfire yo. Li pa fasil ditou. Epi m ap di w byen tou ke mizik sa, Stacy Vieux Cator, li gon pasaj ladan ki di, voye l ale, voye l ale, n ap voye l ale. Depi seleksyon fin kale yon ekip, oubyen Racing, paske Racing t ap mennen anpil epòk la, m pa konn si moun yo te gen yon kontra avèk Racing menm pou jwe mizik la. Depi Racing fin kale w, yo limen tout, vagabon pran tout papye jounal yo, yo limen yo nan stad la, epi yo jwe mizik sa pou yo voye w ale. E Spitfire a. Voye l ale, voye l ale. E pati ki di, voye l ale, voye l ale, m ap voye l ale. Wè. Donk ki fè m te vle montre, m te vle pale de deksterite misye. Si moun vle wè deksterite misye, se nan mizik sa pou wè l. Si moun wè kapasite vokal Dadou, se nan al tande Grann. Ou wè, sitou nan fen Grann nan, nòt misye fè, monchè, se yon bagay anraje. E Grann, m ap di w bonjou, mizik sa, sa se, lè m ap pale de Dadou, paske se de mizik sa m toujou pran referans, youn pou gita, youn pou vokal li. Ou wè? E la, m a di l ankò ke misye se yon moun ki genyen aptitid pou l jwe funk, e jazz, blues, konpa, alèz, e mizik lakay tou, e mizik lakay, msye ki Kongo nan vodou ki jwe, e konplent peyizàn, ou konprann sa m di w la? Lè w gade nèg la, misye rantre nan rasin nan. M ap di byen ke misye se yon moun ki, se gen yon bagay Zafèm ap fè kounye a, revizite sètèn mizik, Dadou te gentan fè sa deja. Sètèn mizik nan kilti pa nou an, si w gade byen. E l mete yo nan, gen ladan li menm grave nan albòm li. Ou konprann? Donk, misye gon kreyativite. Lejann nan gon kreyativite anraje. Misye se yon nonm ki enb, li chaje talan. E pasyon misye pou lagita, lamizik, e an jeneral, ou konprann, konpa, mizik peyi li. Donk, tout bagay sa yo nou wè nan travay misye, misye, nou kapab dekri misye kòm yon vrè pèfeksyonis osi. E nou kapab wè tou, Lè nèg a di ke la seule différence an, li pwouve l, e pa nan bouch sèlman di l. Paske se sa k rele imiter mais jamais égaler a, ou konprann? Imiter mais jamais égaler, paske tout efò yon moun kapab fè, ou kapab jwe Dadou, men èske kounye an la ou kapab vin kreye tankou Dadou? Gon bagay, Se la, se gon pwoblèm nan sa. Bagay, e, m pral jwe yon mizik la, ou pale de grann, fò m jwe grann nan, pou nou tande, paske m ta renmen fè yon bèl eksperyans aswè a nan sa ke n ap fè a, paske mizik grann nan se vrèman yon chedèv li ye. nan mizik la, se stil de mizik lè w tande yon atis ap jwe li, ou menm ki pa chantè, ou pa mizisyen, men ou menm ou oblije chante tou, paske ou panse ke w ka chante mizik la. Men a lè nou retounen apre m fin jwe mizik la, Jean Claude, sa m ta renmen pale avè w, se de stil mizik ke Dadou te jwe a, enfliyans ke Dadou kite nan Tabou Combo, epi lè Dadou vin kite Tabou Combo, ki direksyon li menm li pran avèk Magnum Band e ki direksyon Tabou Combo li menm li kontinye fè. E yo tou de jwenn siksè. Vwala. M ap di w bonjou. Bonjou mon enfant oh. Twal la mare dyòl mwen, ou pa wè m pa sa pale. Grann. M ap di w bonjou. Bonjou mon enfant oh. Twal la mare dyòl mwen, pa wè m pa sa pale. Kouwè lalin nouvèl oh. Dyòl grann mare. Kouwè lalin nouvèl oh. Fò grann babye. Ti gason, ti gason, sispann anmède mwen, w ap fè leson toufe mwen. Vwala, sa se msye André Dadou Pasquet nan grann mizik sa yo, si w poko genyen yo nan diskografi ou, nan koleksyon ou, ou bezwen al achte yo, al chèche yo. Jean Claude ale. Didier Jean Michel, ou konnen anpil moun tande mizik sa men yo pa konn de kisa misye ap pale, m pa konn si ou menm ou janm analize mizik la pou konn de kisa misye ap pale nan mizik la, kòm son mizik tradisyonèl ayisyen li ye, son mizik misye repran epi li fè l, li jwe l a la Dadou. Men ofèt, si w gade byen sa misye di nan mizik la, misye di kouwè lalin nouvèl, lalin nouvèl se lè sa medam yo gen peryòd yo. Ou la? Wi, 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 wi. Misye di kouwè lalin nouvèl, dyòl grann mare. Èske w wè pawòl yo? Misye di ti gason, sispann anmède m, w ap fè lesan toufe m. Èske w wè? Donk ki fè, donk ou wè ki sa k grann la. Ok? Donk ann avanse. N ap avanse. Jean Claude, gon mizik. Pou timoun ki pa konprann kapasite mizik lan, pou timoun ki pa konprann kapasite mizik lan, m antre la, m fè yo wè, men Eddy Brisseau ekri yes wi. Eddy Brisseau granmoun nou ye. Non men Eddy, Eddy konnen kisa k ap pale. Granmoun nou ye. Eddy Brisseau, n ap pale de, si ou pa konnen, Eddy Brisseau se yon twonpetis ekstraòdinè. Wi, wi, li konn sa grann nan. Yon lòt mizisyen ekstraòdinè ki la avè nou aswè a la, nan lakou a. Epi, ke nou avanse, ale non Jean Claude. W ap tande m? Ok. Wi, m t ap di ke pasaj Dadou Pasquet nan Tabou Combo, se lè sa Tabou, epi sa Tabou fè mizik ki rele New York City an, ki ta pral koz ke yo ta pral kenbe hit parade an Frans pandan plizyè semèn, ki pral koz ke mizik ayisyèn nan kòmanse jwe nan disko an Ewòp. Ou wè? Donk, men Dadou li menm, li te gen yon seri de rèv kòm yon jèn nan djaz la ke lòt mesye yo pa t pataje rèv sa yo. E yo pa t pataje rèv yo, se sa k lakoz kas yo la, Ki fè misye pral fè Magnum Man, paske rèv pa l, bagay li te vle jwe yo, Tabou Combo, sa fè m di w ke gras a Dye, tou lè de vin successful, tou lè de jwenn siksè nan lavi, ni Tabou Combo, ni Magnum Man. Men yon lòt mizik ankò nan albòm The Masters la ke m te vle moun yo konnen, se yon mizik ki rele Wrong Number. Tabou Combo te soti an 1975 nan Kanaval Lebède avèk mizik Wrong Number a. M te la, e m te nan bann nan, 75, e Kanaval Lebède, Tabou Combo te soti avèk Wrong Number. Wrong Number, mizik sa se ladan l yo di n ap mache a chifon pou n efase nimewo. Poukisa k fè yo te fè fraz sa? Se paske nan epòk la, pa bliye ke mesye Shleu yo te antre New York e apre yo kòmanse pèfòme sou non Shleu Shleu a, yo vin chanje non an Skah-Shah e yo vin rele Skah-Shah Number One. Donk se bagay Number One sa a ki koz ke Tabou Combo pral fè mizik ki rele Wrong Number a. Donk si te gon polemik ant Skah-Shah e Tabou Combo, wi te genyen l, paske Tabou Combo te voye flèch la avèk mizik Wrong Number a, m vle moun konn sa. E yon trè bèl mizik tou, mizik trè chofe, hot tempo, ok, ladan yo di, ankò yon fwa, mache a chifon moun efase nimewo. Men, e Tabou, e lòt bagay, m ap touche kay Dadou ankò. Se ke misye chante anpil, m pale, m konnen tout mizik misye chante karaktè mistik yo wi. Men kounye a n ap fè yon evalyasyon de mizik jan misye chante pou lanmou pou lakay li Ayiti. Yon moun ki kite Ayiti a laj de 12 an, men avèk atachman sa a ke misye gen avèk Ayiti, misye menm chante pou lavil du Cap, mizik rele Okap. Li chante youn pou lè kay, mizik rele Okay. Li chante mizik rele Ayiti, li chante mizik rele Lakay. E misye montre atachman l avèk lakay pi wo Afrik, mizik rele Afrika. Misye chante tou mizik rele Libète a, youn nan pi gwo hit Magnum, pi gwo hit Magnum, Libète, mizik ke misye te fè, ladan li di chans mwen pase li te tou piti, l ap mande libète pou frè l yo ki te an detansyon, imigran ki te an detansyon. Sa, Jean Michel, mizik sa, nou konnen sa se gwo respè, kesyon de mizik Libète sa. Nou pale de bagay sa anpil fwa. Jean Claude, gen yon bagay pou nou, n ap retounen kounye la. Talè ou t ap pale de mizik sa. New York City. Mizik sa a, se New York City, se li menm jiska prezan ki rete youn nan pi gwo tib Tabou Combo te kreye, ki te mennen li sou nivo entènasyonal. Li fè hit parad an Frans, bagay sa yo ki vin mennen Tabou Combo, yon gwoup ki non sèlman entènasyonal, men yon gwoup ki te global alafen. Men, Tabou Combo avèk Dadou Pasquet se te yon lòt son. Alò, mwen menm, analiz ke mwen menm mwen wè, mwen fè nan Tabou Combo, ou vin jwenn yon son ki, lè Magnum, lè Dadou te nan Tabou Combo, son sa a ke misye te kreye avèk Tabou Combo a, malgre l kite Tabou Combo, Tabou Combo kenbe menm rit sa a, li kontinye avè l. Paske misye lè l antre an New York, misye te gen plis yon stil de sa ke l ta tande a, de jazz, de funk. E alepòk, nèg ki t ap fè la une nan mizik amerikèn nan, se nèg tankou James Brown. Ou konprann? Epi kounye la, epi kounye la, ou vin genyen gwoup tankou The Commodores. Vwala, The Commodores. Kool and the Gang, Kool and the Gang. Kool and the Gang. Nèg sa yo, KC and the Sunshine Band. Vwala. Gwoup sa a, si w gade byen, ou wè Tabou Combo vin ankadre li nan son Commodores avèk Kool and the Gang nan. Ou konprann? Tèlman vrè ke, si w gade sou pochèt albòm Tabou Combo yo nan lepòk 80 yo, itilize menm grafik la, menm koulè a. Menm koulè, menm grafik, menm stil Commodores, menm stil bagay sa yo. Abiye menm jan tou, abiye menm jan tou sou albòm cover yo. Donk, son sa a ki t ap sòti nan The Commodores la, se yon son ki te gen yon liy kuiv ladan l, Jean Claude. Liy kuiv la te pwòp, li te clean. Ou konprann? Li te pwisan. Li te pwisan. E se li menm ki te bay valè, e non sèlman liy kuiv lan tou, men nèg yo te gen yon son de downbeat lan. Downbeat lan, sa w tande k atè a, floor tom nan. Wi, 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 wi. Ou konprann? Se konplisite sa ki genyen nan djaz sa yo ke Tabou Combo t al chèche a. Konplisite, konplisite ban dèyè a avèk kuiv la. Konplisite a. Vwala. Ban dèyè a avèk kuiv lan. Lè Tabou Combo jwenn ni kounye la a avèk Herman, lè w gade Herman, ou wè se yon nèg ki te konn ap leve fè, bagay sa, konn ap fè gwo egzèsis. Frap Herman t ap fè sou drums lan jiska prezan Djaz k ap jwe mizik jodi a poko ka genyen l, paske lè Herman frape drums lan, se tout stage lan ki tranble. Ou konprann? Men li jwe, Herman te jwe po anpil tou, gen de mizik yo te Wi, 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 wi. Men l te jwe l avèk yon fòs. Pwisans lan nan pye a tou. Ou konprann? Vwala, vwala. Men lè Magnum vin kite Tabou Combo, se la a ou vin wè separasyon an. Lè Magnum vin kite Tabou Combo, lè Dadou vin kite Tabou Combo. Dadou, eskize m. Lè Dadou vin kite Tabou Combo, lè Dadou vin kite Tabou Combo, se la ou vin wè separasyon an. Paske ou wè Tabou Combo li menm, li pran direksyon Commodores la avèk Kool and the Gang. La la avè l. Son sa a, son kwiv la, son pon an, son vokal ki te pwòp la. Paske epòk Dadou potko gen kwiv. Epòk Dadou potko gen kwiv nan Tabou Combo. Non, non, potko gen bagay sa yo. Potko gen kwiv, kwiv la pral vini nan 78. 77, 78, ou konprann? E 78, 78, se lè sa albòm ki rele Landis la. Men tande non, lè msye li menm li vin fè Magnum Band an jen 1976, si w gade byen, son Magnum nan li menm, se yon son purement James Brown. Se yon funk ki nan son sa a. Ou konprann? Se tout jam nan, se nan gita la, se nan, kòmsi ta di w, jan ke tout gwoup la kominike pou fè yon sèl son. Si w tande albòm Jewova a. Donk ou vin wè ke Magnum vin ap ba w yon son James Brown, epi Tabou Combo li menm li vin ap ba w yon son Commodores e KC and the Sunshine Band, yon son Kool and the Gang. Men tou le de, yo vin jwenn siksè yo. Men tou le de enfliyanse pa Dadou Pasquet. Wi, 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 wout Dadou te kite a, se li nòmal. Men gon bagay ki rive, te gon lòt enfliyans tou fò n pale de li. Si nan epòk sa a, epòk debi 70 la, nou te genyen Samba Kreyòl, Gypsy Difisil, Tabou Combo, djaz sa yo ki t ap jwe 120, ok, paske te gen djaz ki te gen van kanmenm, si w konsidere Les Ambassadeurs, Les Loups Noirs, yo te gen van, Frères de Jeu te gen van, wi, yo pa t gen full horn, Bossa Combo te gen van tou, yo te gen, omwen yo te gen yon saksofòn. Men, kòm mini djaz. Men, gon enfliyans ki pral rive sou nou ki rele Gramax Exile One avèk Les Aiglons, nan mi 70 yo, ki voye tout moun o tablo. E yo te oblije vin pran fòm kò yo, paske Antiy la li menm, li te vin adopte kesyon van an. Donk ki fè, pandan y adopte kesyon van an, gen djaz ki ap jwe van, ki vin avèk, ki kontinye avèk van laten an, si w konsidere djaz tankou Bossa Combo, Skacha, ou konprann, Dejan, yo te gen stil van laten an, Tabou Combo avèk Magnum Band, yo kenbe stil van ameriken n ap pale la de Commodores e Kool and the Gang, KC and the Sunshine Band nan. Ou wè, yo fè yon lòt wout, e se sa k ba yo lòt koulè. E se sa k fè ni Tabou Combo ni Magnum, yo plis rete kòm djaz de sèn, kontrèman avèk Skacha, Bossa Combo, ki se djaz klere bouk sentiwon an. Ou la. Bon bagay, bon bagay. Mwen m ta renmen fè w tande yon mizik ki te sou albòm Jewova a. Mizik sa a tou, li te antre nan tèt jenès ayisyèn nan ki te ann Ayiti li menm ki t ap travèse yon lòt jenerasyon. Men can make a robot to do his chores. Build computers, yeah, to count and keep his scores. But there's one thing I wish, darling, men could do. And that's to build me a substitute for you. Yeah. You may think you are a hermit and can live all alone. You can even try to be like Hercules, big and strong. Baby, oh baby, oh yeah. I've done all I could do. I guess I'll be finding me a substitute for you. Hey, yeah. Substitute for your love. Substitute for you. Substitute for your love. Mizik sa a, Jean-Claude, se epòk Bob Marley li menm, Bob Marley li menm te kòmanse ap ouvè yon vag sou Karayib la, sou tout, men sou tout lemond antye an jeneral. Donk, mizik sa a tou, se li menm ki t ap fè la une non sèlman a New York, men nan tout Karayib la kote nèg te konn ap fè ap, e nèg ki te nan kolèj, bagay sa yo, sitou nan lekòl prive a Pòtoprens yo, nèg yo te konn ap fè ti fimen yo, bagay sa yo, tout nèg te konn ap gen gwo afwo, fè ti fimen bòz, bagay sa yo. Bagay sa a, li montre w yon chanjman ki t ap fèt nan jenerasyon an. Paske alepòk, tout nèg te gen afwo, ou konprann, gwo afwo nan tèt yo, soulye ak gwo semèl, bagay sa yo. Yo montre w ke bagay sa. Pat elefan tou? Wi, nòmalman, pat elefan te enpòtan, wi, paske se li menm ki te fè w flannè. Si w te gen afwo, fòk ou te gen pat elefan tou. Bagay sa yo, se yo menm ki te fè w flannè. Men mizik sa a, li t ap montre w ke li menm, Dadou, li pa t nesesèman foure kò l twò fon nan konpa sere bouk sentiwon an, non. Li te ap, li te ap, se kòm ta di w, li te kanpe sou fwontyè non sèlman mizik amerikèn entènasyonal la, epi avèk yon enspirasyon de mizik ayisyèn. Pa nesesèman konpa, men yon enspirasyon de mizik ayisyèn. Ki jiskaprezan, lè w tande Magnum Band ap jwe, ou wè gon lòt son. Lè l di w Magnum Band la sèl diferans lan, ou wè gon diferans vrèman. Definitivman, men m vle raple w tou ke apa de Dadou ki te fè sa, gen lòt djaz ki te eseye fè tandans lan tou. Si n konsidere Ti Manno ki te fè omaj a Bob Marley, tèt mizik sa k fèt la, se prèske menm tèt la li ye wi. Ou pa w reyalize sa? Omaj a Bob. Tèt mizik Substitute for Your Love. Substitute for Your Love la. Li, Men nou te genyen, nou te gen Robert Martineau tou ki te fè yon reggae sou albòm Pa Kite m Ale a. E misye te fè yon reggae tou, m ka, m ka, m ka al chèche l, m gen, m gen l la kèk pa. Non, ann rete nan Magnum nan, nou p ap devye, ann rete nan Dadou. Tout sa yo te ap antre nan menm nivo sa a, nan menm, nan menm Magnum nan. Men, ou montre w ke Dadou se yon nèg ki te yon rebèl anndan mizik la. E m panse se bagay sa a tou ki te fè ke misye. Men se sa, se sa, e sa k fè l te kite Tabou Combo. Vwala, e bagay sa ki fè misye pa ka rete nan Tabou Combo. Men byen si, paske kòm yon jèn, li gen dè zide, li gen dè zide, men mesye yo menm, menm, menm ki se nostalgic Haitians, wè kwake yo t ap chache inovasyon osi, men ide jèn nan, yo pa t, li pa te, li pa t rive nan lojik djaz lan, e sa fè misye al fè afè pa l. Ou konprann? Anpil jèn k al fè afè pa yo, ou konprann? E Pou di ke m pale de tout mizik sa yo ke misye fè la a, men misye gen mizik dous tou, tankou Ou Pi La, Ou Pi La se yon mizik ki gen yon tempo redwi e ki sweet tou, mizik ki trè sweet. An menm tan, misye gen de mizik ki trè cho tou, si w konsidere Pa Ka Pa La, si w konsidere Pike Devan, epi mizik ki rele The Best in Town, We Are the Best in Town, e men, anpil moun, yon bagay ke m di nan emisyon m nan ke anpil moun pa t konnen, Anpil jèn la pa konnen ke Magnum te gon kanaval tou. Kanaval sa rele An Tchoutchout. E si w gade jan djaz yo konn fè ochan kanavalès yo, Magnum menm te fè yon defi li menm nan tèt mizik la, lè l te jwe An Tchoutchout, jan l te fè mereng kanavalès la, e si w gade, si w tande l, Sòsò Djòp wè l gon enfliyans reggae ladan l ke misye te mete nan mereng kanavalès la. E pa mereng, ochan, ochan mereng kanavalès la. Ou wè ochan la, dan, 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 dan. Jean Michel, si w ka jwenn an tchoutchout, m ta renmen w jwe pou moun yo tande kijan misye jwe ochan li menm. La sèl diferans la. M pral chèche an tchoutchout la, avan ke m jwe an tchoutchout la, gon lòt mizik m ta renmen jwe la, pou moun k ap tande, pou m montre nou ke Dadou. Non, ou pa bezwen tout an tchoutchout la non, se tèt la mereng kanavalès, ochan mereng kanavalès la m ta renmen moun tande. Wi, m pral chèche, m pral chèche, se chèche pou m chèche l la. Men an atandan ke m ap chèche l, e an atandan ke m ap chèche l, m gon lòt mizik m pral jwe pou w la. E mizik sa ankò kote l kwaze avèk kisa k t ap fèt nan mizik amerikèn nan. Donk nou menm k ap koute m la a, ki sou TikTok oubyen ki sou Clubhouse, n a di m se ki kote Dadou te jwenn mizik sa a. Claude Zedor. Close the door. Let me give you what you've been waiting for. Baby, I got so much love to give, and I wanna give it all to you. Close the door. No need to worry no more. Let's bring this day to a pleasant end. Girl, it's me and you now. I've waited all. rub your back where you say it's sore. Come on and get closer and closer, so close to me. Let's get lost in each other. Come on, baby. Èske n ap tande avè m la? James, wi, se sa, se Teddy Pendergrass. I've waited all day long just to hold you in my arms. And it's exactly like I thought it would be. Me loving you and you loving me. Close the door, baby, and let me know you're mine. Plenty good loving all through the night, and then again, and then again when the morning comes. Come on, woman! Sa se yon enstriman ke nou pa tande nan konpa ankò. Saksofòn nan. Hommage à André Dadou Pasquet, nan lakou lakay, yon mèkredi swa. Pa bliye pataje lyen an pou mwen tanpri. Si ou sou TikTok, Clubhouse. Bonswa. Let me know you're mine. Let me do what I want to you. Let me do what I want to you. Let me make sweet love to you, baby. Ooh, ooh, baby. So good, baby. So good. So good, baby. Do it to me, and I'll do it to you. Bon bagay. Do it to me, baby, and I'll do it to you. Lay your head close to mine. Let me Sa, se sa yo rele la seule différence. Mizik la tèlman bon. Make love to you. Let me do what I wanna do. 'Cause all I wanna do is make love to you. Let me do, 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 do. Fò nou antre nan tranzisyon lòt mizik la avan ke m fèmen sa. On ti pasyans, Jean-Claude, talè. She's faced the hardest time you could imagine. And many times her eyes fought back the tears. And when her youthful world was about to fall in, each time her slender shoulders bore the weight of all her fears, and of sorrow no tears still rings in midnight silence in her ears. Let her cry, for she's a lady. Wouhou! Bagay sa k ap fèt la, e se non sèlman istwa de André Dadou Pasquet, men se istwa tout yon jenerasyon. Men n ap pale de Dadou Pasquet, e fòk nou pale de Magnum Band tou. Andedan Magnum Band ki te non sèlman t ap fè yon son diferan de sa k te genyen an, men Magnum Band te vin gen yon bagay ladan l tou. E nan semèn nan la ke m t ap tande, m ta renmen nou pataje, m ta renmen pataje avè nou yon lòt pati de Magnum Band. E pati sa, se yon pati ki trè enpòtan nan Magnum Band. E m ap pale de msye Nestor Azero. Nestor Azero, se yon Matinikè ki li menm te vin ap chante nan Magnum Band. Msye chante nan albòm Pike Devan an. Nou pral jwe mizik Pike Devan an talè la. Men Nestor Azero fè 45 an ap jwe nan Magnum Band, ap chante nan Magnum Band. Alò, si w tande misye ap pale, misye te fè kèlke ane ap viv ann Ayiti tou, bagay sa yo. Misye fè dèzane ap jwe nan Magnum Band. Misye resamman, misye fè yon stroke. Donk, misye te vin pa ka ap antre sòti nan Miami, paske Magnum Band te baze a Miami. Misye li menm, li baze a Pari. M ap raple w ke misye se Matinikè ke l ye. Si w tande misye ap pale lè w Matinik avè si w tande misye ap pale kreyòl ann Ayiti, ou pa t ap wè diferans lan. Tèlman misye fè tan nan Magnum Band, lè misye ap chante oubyen lè misye devan djaz la, l ap pale nan mitan Ayisyen, se li k pou di w ke se pa yon Ayisyen ke l ye. Donk, misye te nan yon entèvyou resaman nan The Ralph Conde, Ralph Conde Show. Ralph Conde a, se yon gitaris ekstraòdinè ki te pase nan Tabou Combo nan Papash. Misye fè yon show sou YouTube ki rele The Ralph Conde Show, ou kapab jwenn li sou YouTube. E avèk pèmisyon misye, m pran yon ti pati nan entèvyou ke Ralph Conde te fè avèk Nestor Azero k ap eksplike kòman li jwenn nouvèl pasaj André Dadou Pasquet. Se yon nouvèl ke m wè rive sou nou chak jou. Nou wè bagay la ap vini, nou vle panse yon lòt bagay, nou vle wè yon lòt bagay, men nou wè l ap vini sou nou jiskaske Dadou rele m madi dènye pou di m ovwa ke bon, li santi ke bon, li pral kite nou. Donk, vwala, se yon santiman ase espesyal. Misye rele m, li di m salye m, epi li di m, Tonton, kòman w ye la, bagay sa yo. Epi m di misye, anfòm, m kontan tande vwa a la, paske ou ban m yon bon vwa la, se sa m bezwen, bagay sa yo. Epi li ri, epi li di m, bon, monchè, m rele w la pou m di w ovwa. M di, kijan ovwa la? Li di, tonton, tonton, misye ap rele m tonton. Li di m, pastè Tonton, m pral mouri la. M di, a, Dadou, m vin pale yon lòt bagay avèk li, nou pale dòt bagay. Epi misye kòmanse di m yon seri de bagay, m di misye, bon, ben, fo lese de konsiy, m tande sa w ap di a, mwen menm, vwala, se, m rive nan yon pwen ke m santi nou pèdi batay la, epi, Epi vwala. Donk, nou rakwoche, epi apre sa, m te jwenn yon apèl Matinik. Pandan m nan apèl Matinik la, m tande yon bip. Chak fwa m gade telefòn nan, m pa wè anyen. Epi se jis apre lè m fini nan tout konvèsasyon, m gade telefòn mwen, m wè ke Dadou te rele m an FaceTime. Oh, ok. Osito ke l te rele, paske nou gentan pale plizyè fwa, m di Dadou, monchè, se, m santi m se bò kote w pou m ta ye la, pou m ta vini. Li di m, monchè, vin non, vin non, vin non, tonton. Epi m di l, bon, m pa ka vini paske paspò m perime, sa fè yon moman nou pa travay, fò n di bagay yo jan l ye a, donk difikilte a vini yon ti jan plis avèk tout responsablite ke nou genyen pou n ta vwayaje. Epi, fo pa bliye ke m fè yon AVC le 14 out, avèk tout pwoblèm, tout strès, m fè yon AVC mwen menm. Donk, mwen nan yon fòm de frajilite toujou. Avèk tout bagay sa yo ke m absòbe la, so, m ap pwofite sou nan emisyon w la pou m di ke moun yo pa twouve sa dwòl ke m p ap vini Miami. Paske pou kantite pwa ke m genyen apre aksidan serebral sa ke m te fè la, pou m pran tout pwa sa ke m genyen la, fè 8 è de vòl epi pou m vini pran rès pwa a, rès frap la an dirèk, m pa kwè m ap kapab. Vwala, sa se msye Nestor Azero ki li menm chantè nan Magnum Band. Msye k ap eksplike kòman li te jwenn nouvèl la. Men Jean Claude, jan w tande msye di a, Dadou rele li pou l di li orevwa. Sa se yon bagay ki touchan bagay sa. Pou l di li orevwa, ke di l pa panse, li pa panse ke l ap rekipere de maladi ke l genyen an. Donk li rele zanmi an, yon zanmi ki fè 45 an akote li, k ap jwe mizik avè li. Alò n a pale talè de kòman Nestor Azero te vin antre nan Magnum Band. Men sa w panse de jan ke misye rakonte istwa la, ke Dadou rele l, se yon bagay ki touchan sa, ke Dadou rele l pou l di l orevwa. Jean Jean, li touchan, li touche m kote m chita la m ap tande vwa Nestor. E li touche m fò. E li touche m ankò plis lè m tande ke misye di li menm bò kote pa l, li malad. Li te fè yon AVC. Ou wè? Donk m pa t konn enfòmasyon sa a non pli. Ke Nestor malad. Nestor te fè, te frape li menm pa yon AVC. Epi misye di ke li p ap kapab vini, jan l esplike l la, li gen 2 pwoblèm, maladi e ekonomi, li esplike l wi la. Wi, wi, li di ke djaz la gen kèk tan depi l pa jwe, donk akoz de sa. Li di gen kèk tan l pa travay. Ou pa konn ki lòt, ou pa konn ki lòt travay li t ap fè apa de mizik. Ou konprann sa m di w la? Sètadi ke li pa travay sa li menm lòske moun te di y ap peye tikè a pou li, li pa ka vini akoz de maladi a. Sa fè m mal. Èske w konprann? Wè, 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 sa fè mal anpil. Sa fè mal anpil. Pou yon zanmi rele w, pou zanmi rele w, Jean Jean. Pou l di w orevwa. Wi, e sa pou jan nou byen depi lontan nou menm. Pou youn nan nou ta resevwa yon kout fil de yon lòt pou di orevwa. Ou wè sa? Hein? Pou pakou nou fè Washington ansanm. Imajine nèg sa yo fè tout ane sa yo ansanm yo menm tou. Wè, wè, wè. Ou konprann? Bon, donk, sa montre w respè ke nèg sa yo te gen anvè youn ou lòt. Men li montre ke se mizisyen se yon sèl kò fanmi an, mesye sa se fanmi l yo ye. Se fanmi l pou nèg yo vwayaje ansanm pandan lè sa bon, lè sa pa bon, Nestò te toujou kanpe a djaz la. Wè, wè, wè. Nestor Azeo, istwa jan Nestor Azeo. E li pa menm yon Ayisyen ankò, pa desi le mache. Wi, mwen menm, menm kesyon m ta toujou renmn, m te toujou vle mande Nestor Azeo, kòman Matinikè yo te resevwa misye o kòmansman, paske w toujou konnen tout moun toujou genyen yon apatenans a rasin kote yo soti a. Donk yo pa janm renmen wè pitit gason yo ale al nan vwazinaj la. Ou konprann? Epi al mennen vwazen an pi wo. Ou konprann? Men Nestor Azeo, L ap rive nan moman sa la wi, Anthony Drew. Anthony Drew se yon lòt Nestor li ye la. Jan misye anbrase kilti pa nou an. Jan misye anbrase mizik pa nou an. Anthony Drew pa prèske, moun Matinik di sa, li prèske pa pale kreyòl matinikè ankò non. Se kankou nou menm li pale kounye a, Anthony. Wè, wè, wè. Nestor Azeo antre, wi. Nestor Azeo antre nan Magnum Band, se pandan ke Magnum Band al jwe a Paris. Misye t ap rakonte istwa sa a. Wi. Pandan ke Magnum Band al jwe a Paris, Dadou fatige, li pa ka chante ankò. Epi Nestor vini, li vin kanpe kote Dadou, epi li di, misye, m ka ede w. Epi Dadou di, m tèlman fatige. M tèlman fatige ke m pa menm konnen si misye bon ou si l pa bon, m di enben oke. Dadou di m tèlman pa bon, m tèlman pa bon mwen menm, ke m pa kè si misye pa bon tou. M pa konn si misye pa bon, paske misye, li te bezwen èd la, epi Nestor pwouve tèt li. Ou mèt kontinye Jean. Epi Nestor kòmanse chante, epi lè l gade li, ou di non, non, nèg sa a se yon nèg fòk nou genyen nan djaz la. Alò m pral fè nou tande youn nan mizik ke Nestor te chante nan Magnum Band, mwen pou mwen se youn nan pi bèl albòm ke Magnum Band pibliye, yon albòm ki te rele Pike Devan. Depi byen lontan, nou te toujou ap panse pou nou te rankontre yon jou, pou n fè mizik, pou n plè lemonn an son antye. Kòm nou te predi l, Bondye kwè ke n merite l, li akòde n enspirasyon. Reyenkarne avèk plis de limyè, nou rejete movèz panse pou n abouti a tou lè pwen ke n te predi. Byen ke n konnen tou sa ki byen yon nonm ap fè, fòk l aksepte difikilte. Avèk pèseverans n ap pike pli devan, fò n fin pa reyisi. Ay! Alò la, si w konprann, w a wè enfliyans James Brown. Sa se msye Nestor Azeo. Voilà, sa se mesye André Dadou Pasquet k ap chante nan Pike Devan albòm Magnan Ben, youn nan pi bèl albòm mwen menm. Gon seri de M pa konn si w reyalize sa, sa Dadou fè la a, Isnardou fè l nan mizik sistèm yo tou. E lòske gon lòt moun ki chante, li vin nan mizik la, li monte nan mizik la kanmenm pou pote idantifikasyon, mete so a sou li, sou mizik la. Ou reyalize sa? Pou, wi, wi, non, m antyèman dakò avè w. Sa se pou Nestor pa bwote mizik la ala misye, paske mwen menm, lè m tande mizik sa a depi lontan, se lè, e nan granmoun mwen, m vin aprann ke te gen Nestor ki t ap chante andedan mizik sa a. Tou mwen, m te toujou tande se Dadou sèlman m te konnen, ou konprann? Paske alepòk mizik sa a te sòti, potko gen YouTube, potko menm gen videyo menm, ou konprann? Potko gen menm. Ebyen se menm bagay la tou, gen moun k ap tande albòm Lafwa Jewova, se Esud Fon-Kap ki chante yo. Esud Fon-Kap. Wi, wi. Premye chantè Magnum, premye chantè Magnum se Esud Fon-Kap. Lè Magnum fèk derape, Dadou se gita l li te konn jwe, menm jan Arly Larivière pa t chantè prensipal Nu Look la. E menm jan tou, e Dadou pa t chantè prensipal Magnum o debi, se Esud Fon-Kap ki te chante. Aprè Esud Fon-Kap, yo te vin gen Yvon Mondésir, Biassou. Ou wè? E Yvon Mondésir. An palan de Biassou, nou genyen Freddy Top Vice k ap swiv nou la sou TikTok ki pote yon ti koreksyon. Misye di nou se Biassou ak Dadou ki t ap chante mizik sa a, Pike Devan an. Se pa, se pa Nestor, se Biassou? Nestor. E poutan sou po albòm nan se Nestor. Se petèt, wi, wi. Donk se erè pa mwen. Se petèt lòt mizik an ke Nestor te chante. Men gen anpil fwa m wè ke se Nestor ki t ap chante l nan videyo. Donk se, Paske lè Biassou kite, se e menm jan lè Yvon Louissaint kite Dejean, e Harold Joseph vin chante, li oblije chante mizik misye te konn chante yo. Wè, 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 wè. Mizik misye te konn chante yo. Alò, mizik Reginald te konn chante nan Zenglen. Jodi a la, se Izi Mike k ap chante yo. Sa rive, Jean Michel. Wi, gon lòt mizik m pral jwe la. N ap salye Freddy. Freddy, gran chanteur. Top Vice. Carmelo Frederick, zanmi pa m, nèg Washington parèy mwen. Bon bagay, bon bagay, bon bagay. M vin jwenn li Florida mwen menm. Turbo Digital nan Miami. Bon bagay. Tande non, gon mizik m pral jwe la. Mizik sa a, li sòti sou yon albòm ki te reyalize pa yon ameriken. Men ameriken sa a, misye se te yon reyalizatè ke misye te ye. Misye te fè yon film ki rele Philadelphie. Philadelphia, mizik sa a, Jonathan Demme, w ap pale Jonathan Demme. Vwala, Jonathan Demme te fè yon albòm. E albòm sa a te gen yon pakèt mizik ayisyèn sou li. E mizik sa yo te soti sou yon, nan yon film ke misye te fè. Film nan te rele Philadelphia, se yon film ki te abòde kesyon de sida a ki t ap ravaje lemond e ki menm te enplike kominote ayisyèn nan, ki te vin mennen nou nan Ayisyen ki t al fè demonstrasyon sou Brooklyn Bridge, kote jiskaprezan Ayisyen toujou ap pale de lè yo te souke Brooklyn Bridge la. Ou konprann? Donk, mizik sa a ke m pral jwe la, li rele Libète. Men Libète a, se yon mizik ke Jean Claude t ap pale de li talè a. Se yon mizik ke Dadou te ekri pou Ayisyen ke yo t ap ranmase, yo t ap rapatriye sou lanmè, ki t ap pran kanntè pou yo vini ateri, ki yo espere, m kapab di, yo espere vin ateri sur les côtes de la Floride. Men anpil fwa, yo pa rive la Florid, yo pèdi nan lanmè, oubyen yo ateri o Bahamas, oubyen yo ateri dans les îles Turques, oubyen yo mouri tou nan lanmè a. Donk, oubyen tou, gen de fwa se Coast Guard ameriken ki rapatriye yo, gen de lè yo vin fèmen yo nan Crum Center nan Miami, oubyen y al fèmen yo nan Guantanamo. Mizik sa a, li rele Libète. Youn nan remak pou n fè tou, tèt mizik Dadou yo, se defi yo ye tou wi. Non men alepòk, mizik, lè y ap fè yon mizik alepòk, mizik la te gen 3 pati. Li te genyen yon entwodiksyon, Gen kò la. Epi li gen kò, li gen groove la. Aprè li gen koda. E vwala. Donk kounye la pa gen bagay konsa, tout nèg annik rantre nan beat la epi ale. Ou konprann? Paske, paske mesye yo, kankou Mikaben te esplike sa, li t ap esplike m sa, li di ke yo vle piblik la sou pis la depi premyè nòt yo. Konprann? E pou sa fè yo tou lage. Yo tou lage l. Konprann? Yo tou lage l. An nou ale, an nou koute. Yo pa fè jan dentwodiksyon sa yo ankò ke Skah-Shah, e Dejean, Magnum te konn gen an. Men, e youn nan djaz ki te toujou pi dirèk nan entwodiksyon l, se Tabou Combo. Tabou Combo gen de mizik ki te tou antre tou, wi. Ou konprann? Men yo, men yo, pam, pam, pen, dan, pam, pen. Ou wè li? E lè w gade mizik sa a, se tou lage l te ye. E, donk, ou mèt jwe Libète a, wi, frè m nan, e pou moun yo. E Mika di se yon kesyon de voup, vlap. Wè, Mika, Fò nou mete l deyò nan sal la, wi, epi klete pòt la, pa kite l antre ankò. Ayayay. Alò, si w pa konprann sa k ap fèt la, se pa pou ou. La pa pou ou si w pa konprann sa k ap fèt la. Le compas est à la mode. Voilà, nan stil mizik sa w ap tande la, se la sèl diferans, se Magnum Band. Men, an palan de Dadou Pasquet, fò nou pale de Magnum Band tou. E nan sen Magnum Band nan, gen yon seri de mizisyen kle ki te fè Magnum Band. E Jean-Claude, m ta renmen ou opine sou de non sa yo m pral site la. M pral site non de Claude Pasquet, ke nou konnen sou non Ti Tico Pasquet, ki te kenbe metwonòm djaz lan, e ki te kenbe metwonòm nan nan yon lòt nivo. Se purman pa konpa gouyad la k t ap jwe la, se yon konpa ki te pli funky ki t ap jwe la. Men gen yon lòt grenn mizisyen ki te akonpanye Claude Tico, misye te rele Nasser Chéry. Èske w konn ki enstriman Nasser Chéry te jwe nan djaz la? Basis. Ah non, fò m bat yon bravo pou ou wi. Paske ou se yon ekspè ou ye nan konpa. Jan Jan monchè. Ah, sa, wi. An nou di, bat yon bravo, bat yon bravo pou Jean Claude mwen tanpri. Paske ou konprann, m vle fè w konprann ke gen de lè n ap pale la, gon seri de nèg vrèman vre ki dwe de lè yo kanpe dèyè yon mikwofòn y ap pale de mizik ayisyèn. Nèg kankou Jean Claude, fò nou bat yon bravo pou li. Ok, ok, mèsi pou bravo a. Men m ap di w, pandan w ap pale de Nasser Chéry, wi, misye efektivman sipè basis e Magnum Band. Tico Pasquet li menm, menm ki te, jan m te di w la, ki te pase nan mini jazz, li te pase nan, li pase nan mini jazz, sètadi jazz ki pa t gen van. E lè w nan jazz sa yo, ou gen pou w jwe batri, e kankou Hermano, se menm jan avèk Hermano, e lè w vin jwe se pou w jwe, paske pa gen kibòd k ap kouvri pou ou, ou konprann mwen, pa t gen anpil taye senbal nan epòk la, nèg sa yo te jwe po anpil, e ni Magno, ni Tico, ni Tico, ni Hermano yo te jwe po anpil, avèk Almando Christel tou te jwe po. Paske yo te oblije trase yon seri de tranzisyon k t ap fèt nan mizik la. Se yo menm ki te responsab pou trase tranzisyon an. Exactement, sa, batè a te gen yon seri de responsablite, paske lè w gade, lè w tande Dadou Pasquet k ap jwe nan Tabou Combo a nan epòk la, ou ap tande Robert Martineau k ap jwe, ou tande Guy Rosemond, nèg moun pa pale de li anpil, gitaris samba kreyòl la, ke m vle site non sa pou moun kòmanse konnen, ok, e moun sa yo, lè w, e gon moun ki di fò n pa bliye Cicéron, se, m kwè se Marco Cicéron ki te sou bas la, e Cicéron of course, men, e mesye sa yo, gitaris sa yo, se yo menm ki te ni van, ni kibòd nan djaz la. Ou konprann sa m di w la? Se yo menm ki te ni van, ni kibòd. Absoliman, absoliman. Lè w gen gitaris solis sa yo. Tout pasaj van. Èske w wè enfliyans James Brown nan la? Paske nèg ap fè tout son an, se yon sèl son ke djaz la ap pote. La pa gen diferans de kwiv, po, kòd non la. Non, se tout ki fè yon sèl son wi. Mwen di w, mwen di w, mwen di w, Robert Martineau, Robert Martineau, e Dadou Pasquet avèk Guy Rosemond. 3 nèg sa yo, se 3 moun ki jwe nan djaz. Of course, ou te gen Les Difficiles de Pétion-Ville ki te gen Eddy Roulé ladan avèk Henry Célestin, il faut le dire aussi. Men, djaz sa yo pa t gen van ni kibòd, tankou Lou Nwa avèk Bosa. Bosa, Lou Nwa, Bosa te gen van, te gen kibòd, yo te gen òg. Nèg sa yo pa gen yo menm. Se gita ki fè tout bagay yo nèt. Donk, sètadi, e, pou nou pale. Volo Volo tou, wi. Volo Volo, fò nou pa bliye Volo Volo, non. Volo Volo, Volo te gen van tou, li menm, li te gen saksofòn nan tou. Wi, wi. Men kounye a, kote m pral rive kounye a avèk ou, ou mansyone 2 non sa yo, ki se 2 pyès metrès nan Magnum Band. Mwen menm m pral ba w twazyèm non. Tom Michel. Ou wè van, ou wè van w ap tande la yo? Tom Michel, saksofonis lan, misye ranpli yon wòl enpòtan. E ou wè, ou wè, ou wè mizik, ou wè, E se pa nan Magnum Band sèlman misye te jwe, non? Li jwe a Tabou Combo, li jwe avèk, li bay sèvis, li bay sèvis, li bay sèvis anpil kote. Misye se youn nan moun ki pa ayisyen ankò, ki pa etranje ankò tou vin tounen ayisyen tou. Misye, Tom Michel tounen pa nou. Li tounen youn nan nou. Li tounen youn nan nou. Ou ta pale de Destor, men Tom Michel kòm saksofonis. L'autre jour la, Design bezwen saksofonis. Se Tom Michel, wi, ki depane yo. Lè nan efò k t ap fè pou Design nan 2, 3 zan de sela, pou l te rekòmanse a, Tom Michel. Men m ap di w byen, ou wè mizik w ap jwe la, Libète a, rive nan pati saksofonis lan, rive nan pati saksofòn nan, ladan l, pou moun yo tande solo Tom Michel nan Libète a. Ou la, ou Libète a still Q. Rive nan solo saksofòn nan, Tom Michel fè l one take, brother. One take nan studio a. Jwe saksofòn nan pou yo. Ou te ka avanse pi devan, Jean Jean, si ta vle. Ou te nan mitan mizik la. Wè tout aranjman van sa yo, Tom Michel gen pati ladan yo. Ça, c'est le compas. Sa se yon son jazzy e funky an menm tan. Pa gen anyen pou l wè a konpa 1 2 a. Magnum Band. Msye André Dadou Pasquet nan lakou lakay yon mèkredi swa. Pa bliye abòne, pataje silvouplè, si se premye fwa w ap vizite nou bò isi a. N ap raple w ke w sou entèseksyon dijital la. Ki vle di nou sou Clubhouse, nou sou Twitch, nou sou TikTok an menm tan. Envite espesyal nou aswè a, se msye Jean Claude Vivens, non sèlman yon ekriven, yon istoryen, yon pwomotè, yon atis, yon kwonikè radyo, e non sèlman sa, men msye se yon fanatik konpa ke l ye. Donk, li pran tan li pou l vin chita nan lakou a la, aswè a la. Mika, bay Jean Claude yon ti kafe pou mwen, tanpri, avan ke nou avanse pi devan. M pral jwe yon lòt mizik la, apre sa pou nou antre nan yon lòt konvèsasyon de msye André Dadou Pasquet. Nou se nèg Nago, n ap rele nwanyon, n ap eje toto, n ap trase vèvè pou yo. Fè sanble pou n rele achane, pou move je pa anpeche nou avanse pli lwen. N ap veye yo, oh, oh, priye pou yo. Tande. Mezanmi! Achane, nou se granmoun, oh. Achane, nou se granmoun, oh. Gade m chita lakay, timoun ap anmède mwen. Achane, mwen di achane, wi, n se granmoun, oh. Achane, nou se granmoun, oh. Gade m chita lakay, timoun ap anmède mwen. Pwoblèm vle toufe w, se pou kenbe, pa fè mechanste, se kenbe kè lapriyè. Fè sanble pou n rele achane, pou move je pa anpeche nou avanse pi lwen. N ap veye yo, oh, oh, priye pou yo, tande. Oh, oh. Nou se nèg Nago, nou prale jete dlo. Di wi, se nèg Nago, n ap rele l. Alò, m raple nou ke André Dadou Pasquet se yon nèg ki te trè mistik e nan mizik li. Misye te renmen chante e non sèlman rale nan twoubadou mizik ayisyèn nan, men li te renmen tou pale de grandèt yo, de sa n pa wè yo. E ann nou pale, Jean Claude, de André Dadou Pasquet kounye a ki te antre nan islam. Misye, donk, gen anpil nan albòm li yo, tankou Achade, tankou Islam, gon pakèt lòt mizik ke misye t ap fè. Èske w panse ke mizik sa yo te rive sou odyans lan, sou piblik la, oubyen te konprann Dadou nan sa ke l te vle fè a, nan mesaj ke l te vle? Non, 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 non. Se youn nan pwoblèm Magnum Man te genyen. Magnum Man te enkonpri pa gran piblik. Ou konprann? E se sitou moun ki konn apresye, moun ki gen yon degre dapresyasyon, ki te vrèman te fanatik Magnum. Moun ki pa t gen, moun tankou, ki gen yon kilti mizikal, tankou mwen menm, nou menm Kanbay la, la, Alfred, e Camelo, Mika, ou konprann? Nou gen yon apresyasyon pou Magnum, paske sa Magnum te fè a, yo, jiskaprezan, bon, nan epòk li a, li pa t jwenn apresyasyon, vwa kounye a nou nan degradasyon, nan pwogram, nan epòk degradasyon. W ap kalonnen wòch sou ti mesye yo wi la. M oblije wi, pa fòt mwen non, men se pa fòt mwen, e si, ou wè gòm nan, gòm nan efase, e lè gòm nan efase, lè gòm nan efase, se li gen menm valè avèk yon verite. Mwen di w kòman sa m di w la. Donk, sètadi, gen de bagay fò n pale yo. Gen de bagay, lè n wè yo, fò n efase yo sou chifon lavi pa nou. Fò n pale yo, fò n pa pè efase yo. Fò n rale chifon pou n efase yo sou tablo lavi pa nou. E Magnum te vrèman enkonpri. E se sa k fè w wè, gon seri de pwomotè ki pral petèt pran nenpòt yon seri de djaz ki pral bay rele anmwe a, de men anlè a, bagay fasil yo, nan festival yo, yo pa pran Magnum. Fò nou klè sou sa. Ou konprann? Paske Magnum te drene yon odyans. Pa egzanp, m ap di w byen, Ou pa jwenn Magnum nan yon seri de festival, men gon, Camelo konn sa m ap di a, nan Lido Haiti, pwogram yo fè chak twazyèm vandredi a, li gen tout yon lòt piblik. E piblik sa a gen yon degre dapresyasyon. Ou jwenn Magnum nan pwogram sa a. Ou jwenn Magnum nan yon seri de fèt òganizasyon ap fè. Ou konprann? Men e pwogram e bagay kilti mizikal moun yo ki pa avanse a, li pa pou Magnum. E lè Magnum te di la sèl diferans la, yo konnen yo ta pral sibi l. Yo te sibi l vrèman vre. Yo konnen yo ta pral sibi l. Gen anpil pwomotè k pa travay avèk Magnum paske Magnum pa pote chif y ap expect la. Magnum fè plis, fè chif sa yo plis Ozantiy, kote moun yo gen yon kilti mizikal ki diferan de nou menm. E Camelo konn sa m ap di a la. Ou konprann? E nou wè l, nou viv li, e les images sont là. Ou konprann? Nou ka gade konsè Magnum fè yo Ozantiy yo, n ap wè yo. Paske pandan yo pa ba Magnum yon seri de gig pa bò isit. Men Magnum li menm, Magnum li menm, Camelo di tout verite, nèg pa bon a di. Men Camelo, Camelo, fò n pale papa, si n pa pale, wòch ap pale pou nou wi. Ok? Mwen menm, mwen se aske fò m pale mwen menm. Wi. E gade valè festival ki fèt, gade bagay ki fèt nan sosyete a ke Magnum pa nan afich sa yo, Jean Michel, ou byen konn sa m ap di. Sa, m panse mwen menm avè w nou pale bagay sa anpil fwa. Paske gen plizyè festival konpa ki fè nan Miami, tandis ke Magnum Band, pandan ke festival sa yo ap fèt nan Miami, Magnum Band ap fè 3000 moun nan Latriyonm, an Matinik. Non, se pou di, pandan y ap peye tikè davyon, otèl pou yo chache lòt djaz, byen Magnum la nan Miami an. Wi, Magnum Band pa janm envite nan bagay sa yo, Magnum Band pa janm jwe, Dadou pa janm prezante kòm yon gwo. Yo te konn envite, yo te konn envite Magnum Band, gon seri de egzijans pwofesyonèl ke yo fè, ke yon seri de pwomotè prefere pa travay avèk Magnum Band olye ke yo ba Magnum Band sa Magnum Band ap mande yo. An nou pale de egzijans pwofesyonèl sa yo. Ki sa yo ye? Egzijans pwofesyonèl yo, pa egzanp, yo gen dwa deside ke yo p ap jwe sou nenpòt ki enstriman, yo p ap jwe sou yon seri de, yon seri de egzijans, yon seri de bagay ke yo mande. Oubyen ke yo kapab mande, yo kapab di ke yon seri de dezòd ke yo pa vle patisipe ladan yo. Paske nèg yo fè bagay yo kòmsi kòmsa. Ou konprann? Si pa egzanp, si pa egzanp la Magnum Man wè ke w ap mete l nan pwogram nan, gon lè w mete l ki lè sa, lè sa pa lè Magnum. Èske w konprann sa m di w la? Oubyen Magnum gen dwa di w ke li menm pou l jwe fò l gen tan kòb devan. Magnum Man gen yon seri de egzijans ke pwomotè ayisyen pa ale nan lojik sa, tandiske l konnen si l fè l avèk Matinikè, y ap ba l sa l mande a. Èske w konprann? Donk lè konsa moun nan vin santi ke w ap fè enteresan, li pa enteresan, li pwofesyonèl. E lè w pwofesyonèl, ayisyen k ap travay, ki nan enfòmèl la, li gen pwoblèm avè w. Non, men nou menm, nou menm, nou gon sosyete, se nan enfòmèl la menm nou fonksyone, wi. Se Men sa m ap eksplike w, e sa m ap eksplike w la, e sa m ap eksplike w, men èske w wè Tabou Combo nan tout festival sa yo tou? E menm bagay yo, wi. Egzijans yo, wi, nèg yo ap kouri pou egzijans yo. Pwomotè ayisyen prefere kouri pou egzijans lan olye ke li fulfill egzijans lan. Ok? Non, mwen m tande w, wi. E paske sa rive. Ou gon pwen ke w soulve la, se popilarite Magnum Band Ozantiy, Matinik, Gwadloup, Lagiyàn, lè non sèlman gwoup la, men Dadou an patikilye. E ou wè tout repons, pa egzanp, nou fè yon, m fè yon klip la, klip la ke m te jwe nan pwogram nan, nan kòmansman pwogram nan. Klip sa a, m pral rejwe l ankò pou moun ki pa t, ki potko, ki pa t la, ki pa t tande li. Klip sa a, li jwenn plis repons de Matinikè, Gwadloupeyen ke de Ayisyen, ke m twouve ki trè dwòl. Anpil Gwadloupeyen reponn sou klip sa a ke mwen mete sou TikTok. M gon pakèt moun ki swiv mwen apati de klip sa a olye de Ayisyen. M ap fè nou tande l, se yon onè a André Dadou Pasquet. Pami vedèt nan mizik kontanporèn ayisyèn nan pa gen pi gwo non ke Dadou Pasquet. Dadou fèt le 19 août 1953. M kite Ayiti a laj de 12 an, m al New York avèk manman m, avèk frè m Tiko. E se de la etan, alò, 6 mwa avan ke m te kite Ayiti, m te kòmanse jwe gita. André Dadou Pasquet se yon vwa ki enfliyanse mizik popilè a depi l fèt. Fò m di w byen fanmi mwen se Pasquet epi m se Legros. M se neve Dòdòf Legros, Archibald Legros, Jean Legros, se yon ekip lòt ekip star ki te nan jenerasyon avan an. li pase nan anpil òkès pou l te ka aprann vin mizisyen ke l ye a. Premye òkès mwen ke m te jwe nan Nouyòk, se te yon òkès yo te rele Tropical. Dezyèm òkès mwen, se te Richard Duroseau ki te konn jwe akòdeyon avèk Nemours Jean Baptiste. Epi twazyèm òkès mwen, se Raoul Guillaume. Nan kòmansman ane 70 yo, li jwe nan Tabou Combo. Yon gwoup ki t ap fonse ak konpa a nan nivo entènasyonal. Depi m piti, m leve nan mitan mizik. E men mizik, se pa sa k fè ke m sòti yon mizisyen non poutan. M ta gen dwa leve nan mitan mizisyen epi m pa janm fè jwe mizik mwen menm. Men se yon bagay ki ap sòti anndan m. Se yon bagay ki natirèl. Donk fò m ta jwe mizik kanmenm. Li anrejistre 4 albòm avèk Tabou Combo, Canne à sucre, Respè, Huitième Sacrement, The Masters. Le 24 jen 1976, li kreye Magnum Band. La seule différence ki pèmèt Dadou kite anprent li nan istwa mizik ayisyèn nan. Fò m di w byen fanmi mwen se Paskè epi m se Legwo. Cheri lè m te kite kè m te tèlman blese m te vle fè w mechanste On vwati k dezanbriye tan ape pase mwen pa ka bliye w. M rive Nouyòk, se la ke m fè tout etid mwen. Se la ke m kontinye pèsevere nan enstriman an. Vwa Dadou make jenès yon jenerasyon non sèlman ann Ayiti, men tou Matinik, Gwadloup, Lagiyàn e nan tout dyaspora a. Siksè Dadou kontinye avèk tou dènye albòm li, San Linyon, San Fòs, ke li pibliye an 2022. Vwala, sa se msye André Dadou Pasquet. N ap raple w ke msye soti avèk yon albòm an 2022 la ki rele San Linyon, San Fòs. Avan ke nou antre nan albòm sa a, gen yon lòt albòm ki te make istwa Dadou Pasquet. Men albòm sa a, se pa non sèlman Dadou ki te pase ladann, te gen plizyè non ki te pase nan albòm sa a. Donk, kòm mwen gen yon seri de gwo moun ki nan pwogram nan la, k ap swiv, nèg kankou msye Jean Claude Vivens, nèg kankou msye Carmelo Frédéric, dit Freddy de Top Vice, m ta renmen nou di mwen se ki albòm sa a ke m ap jwe la a. Albòm sa a se yon kolaborasyon de msye Ronald Rubinel te fè avèk Dadou Pasquet. Èske nou bwè pwa? Èske nou konnen ki albòm ke m ap jwe la? Sanble, ah bon. Vwala, gon moun ki di Konpa Kolò, wi se sa. E sa, se te yon albòm ki te fè pa Ronald Rubinel. Ronald Rubinel, se misye ki te fè mizik Kobay la avèk Jean-Philippe Martelly, mizik sa ke w tande, e Gazzman Couleur vin fè tout yon karyè ap jwe li a, se albòm sa. Men albòm sa, se youn nan premye albòm ki te fè yon kolaborasyon Matinikè, Gwadloupeyen, epi Ayisyen ki te ke nèg yo te rele Konpa Kolò. E se nan mitan konba ki t ap fèt antre zouk avèk konpa a. E albòm sa a, m panse li menm tou, li te vin montre valè konpa a. Paske tout gwo non, tout gwo non ki te sou albòm sa a, pami lèkèl nèg ki te enstrimantal nan albòm nan, se te misye Ronald Rubinel ki te pwodui albòm nan, men tou Dadou Pasquet, ki te yon gwo non nan albòm nan, ki te sipòte albòm nan, ki te eseye fè tout bagay ki t ap fèt ladann nan. Antouka, m byen kontan ke m te vle fè ti pasaj sa a pandan ke n ap pale de Dadou Pasquet aswè a avèk envite espesyal nou, msye Jean Claude Vivens, avan ke nou avanse pi lwen, paske nou wè lè a kòmanse ap fè nou lagè la, paske Jean Claude li menm, li gen lòt aktivite pou l al regle. Lè a kòmanse ap fè nou lagè. Jean Claude, si w ka ba nou lòt 20 minit ankò, epi avan nou ale, m pral jwe yon lòt mizik la, epi fò m jwe yon dènye mizik tou ki sou dènye albòm Dadou, dènye albòm Sans l'union sans force ke misye te pibliye an 2022 a, fò n jwe yon mizik sou li avan, epi ke mwen pran dènye pwendvi w sou pasaj msye André Dadou Pasquet. Byenvni nan Lakou Lakay. Mwen mete m ajenou devan dlo ap koule nan zye m kon ti bebe cheri mwen vin mande w padon oh tanpri souple m santi kè m ap rache paske lè m byen panse mwen wè ke w gen rezon. Ala bèl, ou kwè se bèl. Si se premye fwa w ap vizite nou bò isi a la, n ap swete w byenvni nan lakou lakay. Aswè a la, n ap onore yon vedèt, yon ikòn, yon lejann nan mizik ayisyèn. Ou plen stad la wi la, 10 000 moun wi. M plen stad la la. 10 000 moun. Se yon pakèt bagay k ap fèt la aswè a la, Jean Claude. Avan ke nou ale, m ta renmen omwen nou tande dènye albòm ke Dadou te pibliye a, paske nan albòm sa a, misye pale de pou nou onore atis yo, e misye pale de valè ke atis yo pote nan sosyete a. Donk, m panse ke li enpòtan pou. pou nou onore sa. Men mwen menm, pi bèl bagay ke mwen menm mwen panse ke nou tande aswè a la, se Nestor Azero ki di ke li jwenn yon apèl de Dadou ki rele l pou l di l orevwa. E pou yon gason, pou yon nèg rele yon lòt zanmi pou l di l sa, epi pou l di l ke monchè m panse ke m pral mouri. Mwen m ap rele w pou m di w orevwa. Ou konprann? Se sa, se yon bagay m panse ki emouvan, se yon bagay ki make yon nonm, se yon bagay ke w p ap janm bliye nan ou, men se yon bagay ki montre pwofondè relasyon ke w te gen ansanm nan. Mizik sa m pral jwe la rele Valè Atis e se pou valè gason sa a ki te rele André Dadou Pasquet. Ayiti se peyi mwen, ti peyi mwen renmen l anpil. Peyi dous kon siwo, men l manke revolisyon. Mizisyen k ape jwe, yo tankou yon wa k sou twòn. Yo mande l bèl ti mizik ki kapab fè yo panse, ki kapab fè moun damou. Pou ekri pou tout moun, e sitou pou lèzamoure k ap soufri, k ap kriye, pou y akòde yo lagras. Yo nan bal, yo kontan, lè w sèvi yo avèk lafwa. Nan lari yo pa t konnen w, menm salye yo p ap salye w, yo bliye si w konn lavi a. Mizik dous nan zòrèy bebe a, bèl melodi nan kò ti boubout la. Alò, si w gade byen, e paske nou tan ap fè nou lagè la, e envite a, msye emab ase pou l rete fè yon bon moman avè nou la, nou pa ta renmen detire tan an twòp twòp, men nou te ka apresye moman ke l ap pase avè nou an la. Mizik sa ke n ap jwe a, li rele a Valè Atis yo, li sou dènye albòm e ke Dadou te pibliye nan Magnum Band, ki rele Sans l'union, sans force. Misye ap chante lanmou ke li genyen pou peyi a e lanmou ke li genyen pou Ayiti. Gen anpil lòt mizik Magnum Band ke m pa jwe aswè a, ke m ap jwe ankò Men m kwè sa s on mizik, Jean Michel, s on mizik revizite li ye tou wi, si m pa manti se des jeunes e avèk vwa Gérald Dupervil ki te chante mizik sa a, e misye revizite li, ou wè, e, wè, se sa. Yeah, paske fò n aprann viv respekte mizisyen. Bossa Combo te mete l pati sa nan mizik yo tou, e ke Mario Devos te fè. Sa montre w respè ke misye te genyen pou liy enstriman yo, pou son konpa a. Misye, sa w t ap di talè a la, gon seri de bagay ke, gon seri de mizisyen ki pa negosye yo. Paske yo menm lè zòrèy yo pa ba yo sa ke yo bezwen an nan mizik lan, yo pa wè tèt yo anndan sèn sa a. Yo pa wè tèt yo ki kapab jwe mizik la. Yo pa wè tèt yo ki ka prezante sa a bay yon piblik, paske yo pa panse ke sa y ap bay piblik lan la, se yon bagay de valè. Donk, sa montre w ke anpil fwa nèg yo retounen y al chèche mizik yon lòt kote pou yo vin montre w yon son, pou yo montre w kisa ke yo apresye nan mizik la. E Dadou te pase tou nan seri mizik twoubadou lan, misye pa t kite vag sa a pase sou li, misye te pase ladann tou, misye te fè yon albòm, yon albòm de troubadour de Dadou, m pral jwe l pou ou, yon ti mòso ladann pou ou, epi apre sa pou nou fè dènye mo nou avèk envite nou, Mesye Jean Claude Vivens. Yon ti kout je w, se sa k ka fè m krake. Yon ti souri w, se sa k ka fè m dòmi. Lè w elwanye m, kè m dechire. Pou m admire w, se nan ti sonj. Sèl ti souri w ki ban m moso lespwa. Lè w elwanye m, kè Sa se la guitare de mesye André Dadou Pasquet. André Dadou Pasquet ki kite anpil bagay pou nou nan kilti la, nan mizik la e nan istwa mizik ayisyèn nan. Né an 1953, misye antre a New York an 1965, kote l al antre nan Tabou Combo dans les années 70. Li fè près de 6 an nan Tabou Combo. An 1976, l al kreye Magnum Band e de 76 a 2025, 49 ans d'existence, e misye fè sakrifis de jwe, de onore bikolò la, de onore mizik ayisyèn nan e de onore kilti ayisyèn nan. N ap retire chapo nou pou nou salye gwo grenn atis sa a e pou nou swete misye bon vwayaj e que son âme repose en paix. Jean-Claude, kisa w ta di de Dadou avan ke nou remèsye ou pou patisipasyon ou nan Lakou Lakay aswè a? W ap remèsye mwen, men gon request ke m te genyen ou pa fè. Oh wè, m pa jwenn atoutout la non, paske m chèche l, m chèche l, m pa jwenn li vrèman. Li nan YouTube, wi. Li nan YouTube, m te jwe l, li nan YouTube, m te jwenn li. Ah, dakò, ok. Wè, li nan YouTube. Tèt kanaval la. E pou moun tande kijan ke misye te jwe, e kijan l te jwe e ochan kanavalès sa ke tout moun abitye avè l la, li te fè modifikasyon ladan l. An An tchoutchout, an tchoutchout. Ok, m ap chèche. E N, E N T I O U T O I T T I O U T. Ok? E an tchoutchout li rele. E wi, misye gen jan l te fè sa. Bon, an pou ap chèche an tchoutchout la, mwen menm, m ta renmen, gon mizik misye ki rele Wanganlo ale, sa avè l mwen te fini emisyon mwen. E m panse se konsa m te voye misye ale, Jean Michel. Panse a sa tou, e mizik Wanganlo ale a, Dadou te rejwe li. Ankò yon fwa, yon lòt mizik tradisyonèl ke l te revizite. Ou konprann? E misye te fè yon trè bon travay nan mizik sa a tou. E donk, se konsa m te di misye adye mwen menm, m panse ke nan espas sa a ka fè menm bagay la tou. Paske li se yon mizik ki, mizik d'adieu, tu vois. E, wi. Men, e Jean Michel, anvan m ale tou mwen menm, wi, 24, m prale a edmi, m te vle moun yo konnen ke Ayiti, le 10 décembre prochain, e konpa pral rekoni pa l'UNESCO kòm patrimwàn kiltirèl ayisyen an, finalman. Tout bagay yo, les points sur les i la, il suffit que deklarasyon an fèt, pwoklamasyon an fèt, le 10 décembre. E se menm 10 desanm nan tou ke m ap tann mwen menm m ap vize pou m soti Konpa Encyclopedia, dezyèm edisyon an k ap rele Konpa Book. Sa k fè l rele Konpa Book, se ke kou w sonje Facebook, l ap Konpa Book paske se yon app l ap ye. Se yon app, yon app k ap genyen e liv la an 3 lang, anglè, fransè e kreyòl. Youn nan rezon k fè m fè l konsa, se paske, tankou Dadou k mouri la a, e n ap jis adisyone, n ap jis mete enfòmasyon e lanmò Dadou a. Ou konprann sa m di w lan? E si gon djaz ta kreye demen, si Dye ve tou, n ap annik adisyone nouvo djaz sa a. E si gon moun nan liv la ki petèt ta di ke l pa renmen foto l oubyen li gen yon lòt bagay, tankou yon nouvo albòm ki soti, tout sa n ap adisyone nan liv la. Donk fanatik konpa pou yo konnen ke liv lan se yon achiv ke li ye, se achiv mizik ayisyèn nan de 1955 à nos jours, e tout atis ou renmen yo, Dadou Pasquet, e Tabou Combo, tout moun nèt ke n ap pale de yo la, istwa sa yo nan liv Konpa Encyclopedia, k ap soti sou fòm dijital, se yon app, jan m di w la, ke moun ap download d'ici le 10 décembre, y ap kapab download app la nan telefòn Android yo, telefòn Apple yo. E sa m te vle di, an giz de konklizyon pou m te fè mesaj sa pase. E Jean Michel, nan lòt emisyon w pral fè yo, lè app la soti, pa bliye lè w ap fèmen emisyon yo, oubyen pandan w ap fè emisyon yo, toujou mande moun yo pou yo kontinye download app Konpa Book la pou mwen frè m nan. Ou konprann? Paske se sa, nou travay nou menm, nou travay nou menm, nou fè rechèch yo, se pou lajenès konn istwa l. Ok? Mwen menm, yon jou m p ap la, Jean Michel, men app lan ka rete, istwa ap rete. Menm jan moun ki te kreye Larousse, mesye Larousse, jodi an diksyonè Larousse la toujou, men mesye Larousse pa la. Mesye Webster pa la tou, ki te fè Webster diksyonè, wi. Mwen menm, m panse menm nan 50 an, 100 an, aprè mwen menm, yon jèn stil kapab tande istwa sa yo, e y ap wè non Jean Michel Mathurin nan liv la tou. Avèk non Cabello Frédéric nan liv la tou. Wi, paske nou travay pou sa. Nou travay pou sa. Jean-Claude, se vrèman yon onè, se vrèman yon onè pou m te genyen w sou platfòm Lakou Lakay la, yon mèkredi swa. M te chita nan lakou a, m te chita nan lakou a, m kwaze pye m nan lakou a. Ou te chita nan lakou a, mwen espere se pa dènye fwa w ap fè vizit sa a nan lakou a. Ah, pa fè sa, pa fè sa Jean Jean, ou konnen I'm a phone call away, monchè. Paske se moun pa nou ke w ye. E n ap salye Nixon ki t ap tande nou tou la. Nixon nan se yon foutbolè ekstraòdinè, men yon gongis tou wi. M pa konn si w konn sa. Nixon, Nixon moun pa nou. M pa kwè se mwen k mande si m konn sa, m jwe nan 2 djaz a Nixon. Nixon, yon gongis ekstraòdinè tou wi, fò m di w sa. Ou konprann, fò nou pale de sa. N ap salye moun sa yo. Magnum la seule différence. Carnaval Magnum pen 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 pen. Sa se kanaval an tchoutchout la ke Jean-Claude di nou fòk nou te jwe l pou ou. M te vle tande jan l te jwe ochan kanavalèsk la. M pral rekòmanse l pou ou. Yo kase l la. Carnaval Magnum pen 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 pen. Gwo bagay. Mizik sa yo, m panse ke yo enpòtan pou nou jwe yo e se sa ke nou fè nou menm. Bò isi a, nan lakou lakay, nou pa wont, nou menm ni pa janm gen pwoblèm antre foure men nou fon nan diskografi nou pou nou chèche mizik, paske mizik pa genyen pou nou yon dat d'expiration. La bonne musique, c'est la bonne musique. Mizik la, se yon marque de l'histoire li ye, se yon sòt d'enregistrement de l'histoire li ye. Se sa k fè gen yon seri de mizik lè w tande yo, yo pou transpòte ou, yo mennen w al yon lòt kote. Donk ki fè ke lè w tande mizik sa yo, ou pa kapab pa konn ki moun ke w ye. Donk li enpòtan pou tande mizik sa yo, pou yo make listwa w, pou yo make lespri w, epi pou konn ki moun ke w ye. Donk gon seri de bagay ke w tande, li transpòte w, li montre w ki lè w te lekòl, ki kote w te ye, kisa w t ap fè, ki machin ou te genyen. Anpil fwa n ap jwe mizik bò isi a la, n ap pale de Tabou Combo, de Système Ben, n ap nou menm pale de kijan moun te konn abiye alepòk, lè Système Ben t ap mennen nan New York City, bagay sa yo. N a fè emisyon sa a yon lòt lè. Men antouka, aswè a la, se te yon onè pou m te genyen gwo ekriven sa a, gwo istoryen sa a, gwo atis sa a, gwo kwonikè sa a. Non sèlman sa tou, misye se pwomotè mizik, misye fè tout bagay ki egziste nan mizik la, men sa ki bokou pi enpòtan an, jan mwen di nou an, misye se yon fanatik mizik. Donk se sa ki fè nou te fè ti chita ap pale avè misye Jean Claude Vivens. Jean Claude, mèsi anpil pou pasaj ou nan lakou lakay. Mèsi Jean Michel, mèsi tout moun ki te branche avèk nou. Se te Jean Claude Vivens, ankò yon fwa. E m gen pou m ale, m ap prale mwen menm, men m kite nou la nan lakou a, lakou a se pa m li ye, m ap vini anytime, jan m di la, nou gen pou n pale Jean Michel. Anpil lòt bagay ankò. Mèsi anpil, Jean Claude. E m ap raple w ke ou kapab jwenn Jean Claude chak jou nan Radyo Mouvman Kreyòl sou entènèt la e sou YouTube, tout kote Radyo Mouvman Kreyòl, kote misye kontinye ap fè travay pwomote kilti ayisyèn nan. All right, thank you. Se gran chimen.